Ou menm ki nan Onavil, Koray, Jerizalèm, Kanaran, Bon Repo e ozalantou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou w konstwi kay ou. Avèk Le Plan de Dieu Matériaux de Construction, pwoblèm konstwi kay lan, li rezoud. Li gen tout akseswa yo e li fè lokasyon tou. W ap jwenn Le Plan de Dieu Matériaux de Construction nan Onavil 18, pi wo Baryè Ble. Pou plis enfo, rele nan nimewo sa, 38 83 65 85, 38 83 65 85. Nan Le Plan de Dieu Matériaux de Construction, w ap jwenn tout materyo yo a pri piyay. Kouri vini pou kapab jwenn pa w la. Sa k genyen? Pou sa w ap swiv mwen an? Ou wè Lala, m ap pase pran Lala avan. Aprè sa pou m pase pran ni ou menm ak tout lòt kòkòday ou a. M twouve w lach anpil. Menm tou devan w lan la, tou fè sa w ap fè a. Ou genlè panse se yon afè w ye. M pa ka pran w non. A, mwen menm m pa janm ann afè a moun ki lach. Bon menm devan w lan la ou pa tou fè sa w ap fè a. A, m panse se yon afè w te ye wi. Pa ta pou vè kò. E sèl Lala k pou pè w, mwen menm m pa ka pè w mwen menm. Ou pa ka pè m, sèl Lala k pou pè m? Konnen w pa konn ak kiyès w ann afè la tande. Bon menm devan w la ou pa ka fè anyen. Men ou devan m pa ka fè anyen? M pa di kiyès m ap pase pran anvan, Lala m ap pase pran anvan. Tou fè sa w ap fè a. Tou fè sa w ap fè a, ou pa bezwen tann Lala. M pa t gen pou m te kòmanse non. Avèk Lala m ap kòmanse anvan. M pa ka pèdi tan nan pale la avè w tande. Pa vo lapèn. M kite w la pou degoutans. Li genlè panse se moun mwen ye. Konnen l pa konn ak kiyès l ann afè la wi. Yo, Didier, sa k gen la papa? Apa nou frè m poze. Yo, kòmanse met lajan atè tande frè. Kòman sa menm? Kòmanse met lajan atè. Lajan pou kisa? Sa ke m gen bagay pou ou menn. Ah, pa vin anmède m la tande menn. Ah, anmède m vin anmède w? Sa w gen pou mwen an, ban mwen l. Gade sa. Ah. Mèt bay vag papa, kiyès sa? E pa foto Didine m wè la? Wi, enben e li menm menm wi frè. Ah, m konn tout bagay deja monchè. Kòman sa? Ah, ou pat konn fanm nan te kite m li t al renmen a misye? Oh oh. Ah, pou m fè tout efò sa menn pote yon bagay pou ou, kounya menn wap di m. Yo, m pa bezwen tripòt tande menn. Kite m al reponn afè zò la. Bon w te konnen l te kite m wap vin montre m foto bezwen kòb menn. Yo, m pa nan bagay sa tande papa. Ah, ou fèzè. Wè si w pa ka rele m detektif frè, m pa nan bagay fèzè avè w frè m. Detektif, wap mache veye afè moun. Yo deplase la, wè e sou plas la m ta prale wè m vin poste m la menn. Yo, misye toujou ap gate san moun wi frè. Yo, m pa bezwen tripotay papa, ale menn. Yo, M ta fout misye yon wòch wi apa. Ou ta fout mwen yon kout wòch. Sa w tande a frè? Y ap ba w enfòmasyon detektif menn. Detektif. M chita la mache fè fèzè ale tande menn. Ou toujou ap gate san moun tande papa. Ale papa. M ta fout misye yon wòch vre frè. E vre, nan yon jenn gason menn ap mache veye afè moun, li bezwen kòb menn. Ah, m desann sou plas la tande menn. Bon cheri, kòman fè jodi a ou fè m mache konsa? On bò pwomnad yo voye sou ou? Ah bebe, bon w ap mache a madanm ou, sa gen la? Sa w ap mache avè m? Fò w pale pou sa? M fè w mache? Bonsoir. Oh, bonsoir, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Bon, nou la wi, n trè byen wi, gras a Dye. Men m pa wè w sanble moun ki byen non. Sa k fè w di sa? Paske m wè vizaj ou yon ti jan pal. Bon, ou konnen, istwa m ansanm avèk Didine nan, bon, sa pa t fasil pou mwen, men gras a Dye kounye a m kòmanse fè efò. Di m non, li te mande w padon paske m te di l pou l al fè sa. Kòman istwa a fini? Enben ou pa zanmi Didine vre, kòman w fè pa konnen tout bagay? Sa k pase? Ok. Nan jou l te vini la, li chita, m ap pale avè l, se meprize l ap meprize m. Tout sa m fè pou l ta omwen di m yon mo, li menm di m se ou ki te fòse l vin chita la. Nan meprize m meprize m, li leve l ale. Epi kilè sa ankò, m kwaze avèk li, se avèk yon lòt nèg m jwenn li. Ou serye? Wi serye. Epi lè m eseye pale avè l, li fè kòlè, l di m ke l kite m. Bon, nan ka sa, m oblije reziye m. An, tout konsèy m bay Didine konsa l ap reyaji? Bon, ban m di w, gen anpil tan m ap swiv Didine, m wè l pa nòmal ansanm avè m. M eseye konprann li, men m pa t janm konnen si se yon lòt nèg li te genyen. Antouka, m pa t panse sa, m pa t panse sa pou li non. Jan w wè m di w lan, se vre sa pa t fasil pou mwen, men m kòmanse amelyore de jou an jou. Ou kwè Didine kite w vre? Ah, bon bagay wi m di w la. Non, m pa kwè sa. Sa k fè w pa kwè la? Jan Didine te konn ap pale de ou, jan l renmen w, bagay sa yo. Ban m rakonte w kòman sa te pase. Bonswa. Ey, talè, di m ba l ou. Kòman w fè di m di konsa? Kòman w fè ap pase konsa w ap di m bonswa, w pa menm salye m menm? Kòman pou m te salye w? M pa salye w toujou? Ou pa konnen e bo pou w vin bo m? Oh oh! Bo pou m vin bo? Poutan dat pa gen bagay sa ankò. Kòman pa gen bagay konsa ankò a? Ebyen, ebyen. Sa m ye pou ou, hein, Didine? Kisa m ye pou ou? Sa w ye pou mwen? E pa madanm mwen ye? Mwen menm ki madanm ou an? He he, ebyen ou pa fè nouvèl? Ki nouvèl sa? Mwen pa madanm ou ankò. Talè, kote w te ye aprè midi? M aprann ou t al nan otèl yè aprè midi, pa vre? M byen kontan. Ou jwenn yon moun ki di w sa pa vre, ban m byen ba w esplikasyon an. Yè, m te sòti ansanm avèk mennaj mwen, m t al nan otèl, m t al pran plezi m ansanm avè l. Ki mennaj ou sa? E pa mwen k mennaj ou? Nèg mwen, oke. Ou k mennaj mwen. Ou te wè m te trete w tankou moun ki te mennaj mwen? Ah cheri, sa w fè? Pa manyen m! Epi tou, ban m fè w konn sa, wè aprè jodi a, lè w wè m, fè kòmsi w pa wè m. Bliye nimewo telefòn mwen epi tou, retire m nan panse w! Oke? Cheri, e konsa w fè l? Pa manyen m, oke? Baby, ah! Se jan w wè m di w lan, e konsa sa te pase. M oblije reziye m, si se konsa l vle l. M kite sa. Se jan w di m nan, m pa ka di w anyen non. Bon, on sèl bagay m ta swete, sa pa tounen mal pou li, paske lè w kouri al livre kò w bay on moun, ou pa konn kiyès li ye. Pi devan, malè ka rive w. M pale Didine anpil, anpil, anpil. Li pa vle tande, bon, m pa ka fè anyen pou li. Antouka, m te kontan wè w wi. Bon, mwen menm tou wi, m te kontan wè w. Nan yon pwochèn fwa. Ebyen dakò, pa prete non. Dakò. Ebyen dakò. Ok. Oh, talè, apa w avè m ann kwè Lala ye kòmsi m pa t eksplike w. Ma chérie, ann bay vag, ann ale. Ann bay vag, e toujou konsa. Ann ale, sa w gen la? Kèt! Kot Didine met telefòn sa m ap rele l m pa ka jwenn li an? Antouka jodi a fò m jwenn avè l pou m pale avè l. Yo, Neymar, anba non desanm, gen yon bagay pou m di w. Ou konnen sa w fè a pa bon, papa. Ti fanm nan wi l ap plede kraze a, ou konnen manzè gen mennaj li. Sa pa bon non frè m. De ki ti fanm w ap pale? Ti fanm anba a monchè, de ti fanm anba m ap pale men. Ou gen madanm men. Yo, non w site nan dosye sa anpil wi baz. Ah bon m konnen m gen madanm men se lòt fi pa enterese m. Lòt fi pa enterese w? Monchè Neymar, ou konnen ti fi a gen mennaj li men nou ret la nan bouda ti fi a men. Kòmsi ou pa wè li k ret sou mwen? Non monchè, men mawon. Ou nan wal mete ti fi a. Ti blòdè fre bay. Kounya, pou li menm, li gen dwa panse w gen kòb. Mike ap mete. W ap byen viv. Aparans ap kraze manzè. A men antoulèka papa, m konnen. Se vre, se vre m te met ti pawòl sou li, m te rive sou li, men m pa t serye. Bagay sa ka gen lanmò ladan l m di w. Nèg pa pran fanm nèg konsa. Ki bagay lanmò ap pale la menm? A lanmò vle di la? Yo, si madanm ou okouran de bagay sa menn, sa w ap fè menn? A monchè, e ki jan l pral fè konnen? Bagay la ap sikile nan lari a menn. E blòdè ni mwen, m ka jere sa monchè. Men m swete w jere sa menn. M ap jere l monchè. Men ok frè. Alo Kimi. Alo Didi. Dat telefòn sa ap sone la ou pa janm pran l. Sa w ap regle konsa? Ah ou konnen, telefòn nan te anndan, m pa t wè si l t ap sone. Jodi a m gen pou m al fè jounen avèk Lala, m bezwen w pou m pwofite fè yon ti pale avè w. M pa kwè m ap ka vini non. Si m ap ka vini, m ap rele w. Ebyen oke. Dakò, m ap tann ou. Ya. Oh Lala, ou konnen m pral lakay ou pou pran lari, kote w pral la? Bon, m ta pral chèche w. Ou ta pral chache m. E si e pa t la m te fè? M pa konn ou konn pase yo. Oh! Ebyen ann ale non. Ann ale non. Wè, pandan n ap pede chante nan tèt mwen la, gad kiyès k ap rele m la. Alo? Kòman w ye? M bezwen w wi, m bezwen fè yon ti mache ansanm avèk ou. Ah ok, men m poste devan ti boutik ki pi wo a wi. Ok, m ap tann ou. Ah mesye, ou fè nou wè fanm nan k koule nan kò m. Ou fè l pral vin la, fè kòmsi n pa wè l. Mwen m avèk ou frè m. M pa konnen l non frè m, m pa konnen l baz. Ta swete sa. Kèt! Gon bagay m pa ka konprann. M ansanm avèk Fedora, m annik wè Lala, tout po m fè chè de poul menn. Epi vizaj Lala pa banm ke kòmsi pou rezon l te kite m nan se sa vre. Kèt mesye m pa ka konprann bagay sa non men. Ah! Bonswa. Bonswa. Se map vini. Hey, gad on tenten mesye, bay manzè k cho nan kò nèg la men. Yo, sèl sa m konnen, m konnen Neymar ap fon dibren sou li rapid wi frè. Neymar pa Dayè, Neymar renmen madanm li frè. Li pral kite l pou li bòs. Manzè kap nan erè a mennaj li a wi. Ay li k pral konnen baz. Gade mennen kòz yo map gade yo. Bon cheri, depi tann dat sa ou di m mache, ou di m wap vini ou pa janm vini, sak pase menm? Ah cheri, ou konnen lè mwen fè lakay la, Manman m te ban m pason rad pou li, m pa t ka pa pase l. Ou konnen fò m te fè l wè m, m te gentan fè twòp tan deyò pou m te ka gentan vin la. Oh cheri, apa m wè vizaj ou yon lòt jan. Bèl moman sa nou sot pase a pou m wè w yon ti jan tris. Pa di m e Lala w te wè a non. Ah cheri, ki bagay Lala sa? Ki bagay Lala sa? M gon presantiman ke w toujou renmen Lala. Bon, sa w di konsa cheri? Oh, kòman fè lè w te wè l la m te wè w pèdi nan li e vizaj ou m rale. Bebe, Lala te gen zanmi? Ki jan de zanmi ou vle pale? Zanmi fi cheri. Ah bon, wi. M kwè Lala te gen de zanmi. De zanmi fi. Alò, medam sa yo, youn pa janm mache san lòt. Sa vle di yo twa, tout kote w pase ou toujou wè yo twa ansanm. Kijan yo rele? Men poukisa kesyon sa? Ah bebe, ou konnen w t avè l, ou vin kite l l ap bezwen zanmi kanmenm ki pou konsole l. Alò, nan de zanmi ke l gen yo, gen youn ki rele Kimi, lòt la, ok, li rele Didine. Youn rele Kimi, youn rele Didine. Evre? Kiyès ki Kimi an bebe? Oh, enben, jan w ap poze kesyon, rekonèt yo. E pa konnen cheri. Ou konnen lè w te kite l la, kanmenm si l pa t gen zanmi ki pou te ba l sipò, li t ap tris. Men m twouve kesyon yo dwòl. Bon, ou pa rekonèt moun yo epi ou bezwen konn kiyès ki entèl ou pa. Ah bebe, m jis vle gen yon deskripsyon fizik de yo. Bon, demwazèl ki pi gwo a, se li menm ki rele Kimi an. Epi, sa k pi mens lan rele Didin. Kimi, Didin? Wè. Ok. Men, cheri, men poukisa, kòmsi, jan ke w ap poze m kesyon sou zanmi Lala yo, pa di m ke gon bagay ki pase. Ah non non non, pa griyen non bebe. Bon m pa t menm konnen si l gen zanmi menm e ou menm m mande. Ben ok. Lala ou gen sou ou. M rele w m di w m ap vin lakay ou fè m wè w soti. Si m te pase nan lòt wout. Ah m pa konn wout ou konn pase yo Kimi. Ah e chak jou m pase nan sèl kote? M konn tout wout ou konn pase yo. E sa. E Didine ou k te rele m pandan m nan wout lan. Li di m l ap vin la. Wè dènye fwa m ap pale avè l. Paske yon jèn fanm ou pa ka konsa, chak lè ou gon zanmi w yo ba w konsèy, ou pa ka tande lè yo pale avè w. Men kisa Didine fè w menm? Kisa l fè m? Wi. Ou pa sonje lè w te vin lakay la, m t ap di w Didine te vin a mennaj li kite l kanpe devan lakay la? Pandan m te mennen w al nan studio a, lè n ap tounen, m wè jenòm nan chita. Kounye a m di Didine konsa, tou pwofite al mande l padon pou sa l te fè l la. M di l al mande l padon, li pa vle. M fòse l, m fè l ale. Ou konn Didine ale l pa mande jenòm nan padon? Ebyen, sa k pase Didine menm? On lòt nèg k ap jwe nan may li. Manti, tèt Didine ki fèb konsa? W ap konnen. M pale l maten, m pale l midi, m pale l aswè. Ou konnen w fè m sezi? Non. Dènye fwa m ap pale avè l. Ou wè mwen menm avè l, m tou di w sa. Deja pa zanmi ankò. M pa t janm panse Didine te ka fè yon bagay konsa. Bon, m poko ba w la toujou. Gen ankò? Avan m kwaze avè w nan wout lan, M kwaze a jenòm nan sou plas la. Li chita l ap pale pou kont li. Kounye a m adrese l. M di l, èske Didine te pale avè l bagay sa yo kòman sa fini? Li di m Didine ba l vag. Didine di li gen yon lòt nèg. Kisa Didine fè? On Didine kite l? M pa t janm panse sa pou Didine. M pa t panse sa pou li tou non mwen menm. Kè m fè m mal pou li. An kite l? M pale a Didine, m di l al mande jenòm nan padon. Non, e pa sa k nan may li. Sa vle di l ap jete vye chodyè pou chodyè nèf? Jan jèn gason kounye a yo blofè, yo magouyè, pou Didine jwenn yon moun ki renmen l epi l ap fè aksyon sa? Men li pral wè l wi. L ap wè sa. Le karma existe. L ap wè jan m te konn pale l la, l ap wè sa. Kimi, e mwen k pou ta di w sa m ap pran la wi. Malgre se mwen ki koz, lè m te konn ap pale mwen si m te konn tande, sa pa t ap rive la. Ebyen, e sa k gen pou rive Didine la tou wi. Mwen menm m wè m pa gen pou m pale nan anyen ankò. Depi wè l pa ka tande, pa gen anyen m pral fè pou li. Antouka, sèl sa m ka di Didine ap mal pase. Si se konsa l wè. L ap wè l. Kòm li gen pou l vin la, m ap tann pou m tande sa l pral di m. M konnen li pral ban m manti wi, l ap jwenn avè m tou. M pa t janm panse Didine te ka fè yon bagay konsa. Bonswa medam. Bonswa Didine. Oh oh Kimi sa w genyen moun sa lè w pa ka reponn nan. Wè mwen menm Didine, lè m zanmi a yon moun, m zanmi avè l ak tout kè m. Wè, lè m ba w yon konsèy ou pa vle tande, si m pa t zanmi w, m pa t ap janm ba w konsèy. E paske m konnen l ap bon pou ou. Wè mwen menm avè w, nou p ap ka zanmi ankò. Tande, nou p ap ka zanmi ankò paske chemen ou pran l p ap bon pou ou. Men kisa m fè w Kimi, ki fè w gentan ap di m tout bann bagay sa yo la? Ou pa konn sa w fè toujou? M pa konnen non. Se mwen ki pou di w sa w fè? Oh, m pa konn sa m fè. Ou pa di m kisa m fè, m wè w oblije w ap pale, m pa konn sa m fè non. Non, franchman, ou p ap konn sa w fè a. Si s on bagay m fè w, di m, m vin la m salye w, ou pa sou reponn ou bagay, ou gon pakèt bagay w ap di, m pa konprann yo. Di m sa m fè w. Talè, ou pa sonje lè w te vin lakay la avèk jenòm nan, w te kite l kanpe nan solèy la, ou pa sonje sa non? Lè m te ansanm avè w la, lè n te sou plas la anwo a, nou te wè jenòm nan chita, m te di w al pale avè l, ou te pale avè l, kisa l te di w? M te pale avè l, wi. Ou te rekonsilye avè l? Ah, m te pale avè l? Ou te pale avè l, kisa w te di? Ou te mande l padon? Poukisa m te mande l padon an? Bondye l ye? An, e konsa w wè l? Konsa w wè l, Didi? Oh oh! Poukisa ou oblije. Wè si jenòm nan pa t renmen w, lè w te mete l kanpe devan baryè m nan nan solèy la, li t ap leve l ale. Li ret kanpe devan baryè a kote w te mete l kanpe a. Ou pa konn moun ki renmen w. Men poukisa tout pawòl anpil sa yo? Ou te di m al pale avè l. M al pale avè l, epi sa k gen ankò? An, pou w fè yon moun kalte aksyon sa, m di w al mande l padon, Ou mande si e Bondye l ye? Oh, ou gen le culot ou pa al mande l padon? Men poukisa tout pawòl anpil sa yo? Ou te di m al kote l pou m pale avè l. M t ale. An e pale w t al pale avè l la? Ou chita kot moun nan w meprize l kont ou, apresa w vire do w ale ou di w t al pale avè l? Oh! Antouka mwen menm avè w nou pap ka zanmi. Paske jan w ap mennen vi w lan la, li pa bon pou ou ditou. Kijan m mennen vi m Kimi? Nan kisa w konnen m ye pou w oblije di m sa la? E pou nèg sa w kite l la, kiyès li ye? An, e poutèt sa w ap fè tout sa w ap fè yo? Ki mele m ou pa zanmi m? E Bondye w ye? Si w wè sa, m pran desizyon m pran l nèt. An, w pran desizyon w pran l nèt? Wi, m pran l nèt. Ebyen oke. Lè w ap bezwen m nan bat pou pa twò ta pou w tande. Ah, Antouka, bòn chans. Kimi! Kimi sa w fè la? Bon sa Kimi fè la? Bon e jounen l vin fè avè m kounya l vire l ale. Sa w fè pou sa? L ale. Kite l ale. Ebyen m pral ret la pou kont mwen? W ap mouri? Kòman m ap mouri a? E jounen l te vin fè avè m? E ou k fè sa? M pa renmen jan nou ye a non. Ou nan kò m tou? Antouka Didine sa w fè a pa bon non. Kisa m fè k pa bon an? Sa w fè a pa bon, ou pa sipoze fè l konsa. Bon sa w tande? Antouka manman m ba w vag. Cheri. Baby. Banm di w, a ou pa janm di m anyen de sipriz lan, kòmsi se mennaj ou m ye, m panse nòmalman m ta sipoze konn jou fèt ou. Ah bebe, jou a prèske rive, sa gen ou pa ka fout tann mwen. Men non cheri, kòmsi m panse ke l ap enpòtan kòmsi pou m konn jou an, petèt m te ka prepare m, epi nan jou sa pou n soti ansanm. Ah bebe, bon e sipriz li ye. Cheri, fò w di m. Non cheri, e sipriz li ye. Sipriz li ye cheri. Ah bebe, banm di w, kòmsi li pa lojik pou jou fèt ou m pa konnen l. Menm si se sipriz li ye, ou oblije di m li. Jou fèt ou fò m konnen l cheri. Ah cheri, jis pran ti pasyans, m ap di w li. Oh oh. E bebe, ann antre anndan, nou fè twòp tan chita la. Ebyen ann ale. Wè Didine, fèt atansyon w pa fè erè tande. Paske, si lè nou te konn pale m, m te konn tande nou, epi si m te konn reflechi, sa pa t ap rive m jounen jodi a. Ou pa bezwen enkyete w pou mwen tande. Pa enkyete m pou ou. Je w p ap janm louvri non pou w wè sa w ap fè a pa bon nan moman w ap fè l la. Ah Lala, ann kite sa. Epi Kimi kareman Kimi vini gate sanm la a wi. Epi ou menm ankò ou vini pou w gate sanm tou. An pasan tou, m pap twò rete non. Ou pap twò rete? Bon Kimi te vin la pou l pase jounen avè m, ou fè l ale kounye a w ap kite m la pou kont mwen? Mwen menm ki fè l ale. L ap rantre nan sa k pa regade l, li fache li ale, men pa mwen menm. Antoulèka m pa konn sa w ap di non, w ap ret la avè m, m pap ret la pou kont mwen. Ebyen oke, m ap rete. Men sèlman pa pale bagay Kimi, bay Kimi nan zòrèy mwen la a non, sa Kimi sot ap pale la a mwen m pa ka tande pawòl sa yo non. Ebyen oke, m pa ta swete malè rive w non, men piga lè yon mal rive w pou di nou pa t pale w. Kòman sa? Sa k ka rive m pou ou? Ou panse tankou di se yon bagay mal ka rive l? Ebyen oke. Pa met sa nan may ou tande. Retire sa.